M ap ba l pwoblèm. Oh, ah, m kalma. Kote Dodo a kanpe kote? Gade bon. Action. Bon, m prefere m rele w la pou nou fè yon ti pale, paske fò pa konprann pa la. Èske ou anfòm, frè m? Frè m, poukisa w konn rele w la? M rele w pou m pale w de Djo, ou konn Djo? Ti bray ki rele, ou pa, ou konn Djo, se fè nan bouk la w ye. Frè m di fò nou fè yon jan pou gade. Frè m di Joseph renmen w. Joseph renmen w, mwen menm tou m pa twò rayi Joseph la pou ou. Fò ta fè yon jan pou ak Joseph. Rayi w pase lwa sa? Non men Fendi se pitit mwen w ye, èske m ta ka renmen mal pou ou? M pa sa renmen mal pou ou. Sa pa vle di w ka fè chwa m nan non. Non men se yon chwa, li mèt pa yon chwa long ale nèt non, men ou ka kontinye avèk Joseph. Ou pa konnen m gen. Rann papa w sèvis Fendi, fè yon ti renmen tou kout, tou piti, tou zwili zwili avèk Joseph. M gen mennaj, m pap twonpe mennaj mwen. E kòb la, kouman n ap fè? Kouman n ap fè jwi kòb ki nan men ki nan men? Ok, sa m fè pou kòb la? Men fè m di w, ou avè lòt moun yo, pa vre? Ou avè lòt moun yo, ou te ka fè yon jan la pou nou fè yon ti bagay, li t ap menm bon pou lòt moun yo tou, paske y apèn bay Joseph kòb la. Ou konprann? E ou pou di m pa konnen. Fè m di, kèlkeswa fason an, papa w pale avè w ti doudou, tande papa w. Ou konn papa w pral kazèk nan bouk la. Lè sa a, ni ou menm, ni Mikenle, Mikenle pral kazèk li, ou menm ou pral kazèk li. Ou konprann? Li ri. M ap pran mwen kazèk, mwen kazèk li. M ap pran yon lòt. Lè m ap avanse la, li te ka vin nan bò sa. E li pa t nan nèg m k ap fini dèyè. M pa vle ale. Pa fini. Ranje kò w. Ranje kò n. N ap pran nan bout sa. Ou menm. Ou menm a Mikenle. M montre w.